Dekouvri 7 karakteristik de yon vrè pastè ou yon vrè bèje. Men avan nou rive pi lwen, kite nou pran kèlke pousyè segond pou nou salye chak moun ki pral gade, kòmante, like e videyo sa a. E pa bliye, meyè fason ke w kapab ede nou e ankouraje nou ak travay sa a, se lè ou kite yon grenn abòne e w pataje videyo sa a. E si w fè sa, Bondye p ap manke pa beni w e w p ap manke pa ankouraje nou pou nou kontinye avèk travay la. Nou di ke 7 karakteristik de yon vrè pastè oubyen yon bèje. Men avan nou antre nan 7 karakteristik yon pastè oubyen yon vrè bèje, an nou wè kisa yon pastè ye. Ok? An nou eseye debat ou defini kisa yon pastè ye. Nou di yon vrè pastè se yon minis de Dye ou yon minis de levanjil ki gen kòm chaj ou atribisyon gade, pwoteje, konsève e defann tout yon kominote, e patikilyèman les fidèles de legliz. Pou rezon sa, nou vini avèk 7 karakteristik sa yo, e lè w fin tande e dekouvri 7 karakteristik sa yo, ou va konnen pastè w ap swiv la èske l se yon vrè pastè ou yon fo pastè. Byen, n ap antre danble dan les 7 caractéristiques d'un vrai pasteur ou d'un vrai berger. Nou di ke Premye karakteristik n ap dekouvri, nou di ke yon vrè bèje ou yon pastè, se yon sèvitè moun. E li pa la pou yo sèvi l, kòm anpil nèg vle fè wè jounen jodi a. Oke, men li la pou l sèvi ak pwoteje tout moun san distenksyon, men patikilyèman les fidèles de legliz. Se sa k fè, Jezi dan levanjil de Mak, chapitre 10, de vèsè 44 a 45, di, Si yon moun vle vin chèf, se pou l esklav tout moun. Paske, mwen menm moun Bondye voye nan lachè a, mwen pa vini pou moun rann mwen sèvis, men mwen vini pou m rann moun sèvis. Sa vle di, yon vrè pastè dwe se la pou sèvi tout moun nan kominote a. Men, li pa dwe la kòm mesye yo vle fè kwè, kanpe sou twòn li byen wo, epi pou moun ap sèvi l. Paske Jezi, etanke Senyè, avè lèse son twòn an devenan sou lafòm de pechè pou l te kapab vin sèvi moun, oubyen vin sove limanite. Byen, n ap kontinye. Nou di dezyèm karakteristik de yon vrè pastè, li dwe, oke, yon vrè pastè li dwe wè enterè lòt yo avan menm li wè enterè pa l. Sa vle di li dwe mete sou kote tout enterè mesken e pèsonèl, e chache jere nanm pou wayòm Bondye a. Egzòd 32 vèsè 7 a 14. Se poukwa li di, nan Jan chapitre 10 vèsè 11, oke, nan Jan chapitre 10 vèsè 11. Byen, nou di twazyèm karakteristik de yon vrè pastè ou yon vrè bèje. Yon vrè pastè se yon veyatif, se yon òm sansib. Li dwe veyatif e sansib pou tout fidèl legliz la. San distenksyon okin, kòm etè Jezi sur latè. Nan Matye 15 de vèsè 32, Labib ansenye nou kote ke Jezi t ap ansenye pèp la anpil anpil bagay de wayòm Papa a. Pèp la te la ap swiv li e ap tande Jezi depi 3 jou. Jezi gade li wè pèp la pa t gen anyen pou yo manje, epi li di disip yo, Kè m fè m mal pou moun sa yo. Sa fè 3 jou depi yo avè m, yo pa gen anyen pou yo manje ankò. Mwen pa vle voye yo ale san manje, pou yo pa tonbe feblès nan chemen nan chemen an. Sa vle di la a, nou wè la a, se karakteristik Jezi kreye etanke yon Sovè, etanke yon vrè bèje, etanke yon vrè pastè. Piske l t ap ansenye pèp la, l vin wè manje yo fini depi 3 jou, lè a rive pou y ale, li emi de konpasyon, li trè sansib, li t ap, non sèlman l t ap veye, e l emi de konpasyon, epi l di disip yo, li p ap kapab kite voye moun sa yo ale san ke yo pa jwenn, san ke li pa bay yo manje. Sa vle di ke yon vrè pastè ou yon bèje, li dwe gen sa k rele la sansibilite. Li dwe genyen sa k rele la klèvwayans. Ok, yon vrè pastè. Nou di katriyèm karakteristik de yon vrè pastè ou yon vrè bèje, yon vrè pastè se brat sekrè pou tout moun. Ok, yon vrè pastè se brat sekrè pou tout moun, li se yon enfliyansè, yon egzanp, yon limyè pou klere nan fenwa. Ok, yon limyè pou klere nan fenwa. Selon Matye chapitre 5 le vèsè 14 a 15, ki di, Nou se limyè mond lan, e limyè nou an dwe klere pou eklere tout lòt yo, e pou glorifye Papa a ki nan syèl la. Sa vle di, yon pastè pa dwe gen lang long, li pa dwe pale anpil. Li dwe ka kenbe sekrè anndan ministè a kòm andeyò ministè a. Se sa k fè, nan Jan chapitre 8 vèsè 12, Ok, se sa k fè nan Jan chapitre 8, le vèsè 12, Jezi di, Mwen se limyè mond lan. Moun k ap suiv mwen p ap janm mache nan fènwa. Mwen se limyè mond lan, moun k ap suiv mwen p ap janm mache nan fènwa. Sa vle di, mè frè e sè, yon vrè pastè oubyen yon vrè bèje, li dwe yon moun ki gen sekrè. Lè w gon pwoblèm, lè w gon difikilte, fidèl la dwe gon moun pou l kapab fè konfyans pou l al rakonte l. Ok, fidèl la dwe gon moun kòm yon soutyen lè l santi l boulvèse l pa kapab pou l al rakonte l. E lè l fin rakonte moun sa a, se pa yon pastè, se pa yon moun ki pral pibliye l, mete l sou rezo sosyo. Sa vle di yon vrè pastè dwe gen karakteristik sa yo ki se sekrè, enfliyans e egzanplè. Byen, nou di ke n ap antre e rapidman nan senkyèm karakteristik yon pastè. Men avan nou pran senkyèm karakteristik yon vrè pastè, m ap raple w, meyè fason ke w kapab ankouraje nou e sipòte nou nan travay sa a, se pa ezite kite yon like, yon kòmantè. Men si tout fwa w poko abòne, si e premye fwa w tonbe sou paj la, pa ezite kite yon grenn abòne pou w kapab dekouvri plis e pi bèl videyo. Byen, mèsi. Nou di ke senkyèm karakteristik de yon vrè bèje ou yon vrè pastè, yon pastè, yon vrè pastè se yon sèl ki la pou bay gou. Sèl ki la pou bay gou. Nou konprann ke moun ki konn fè manje yo, depi yon manje yo mèt met tout kalite medikaman anndan yon manje, si l pa gen sèl li pa gou. Ebyen yo di yon pastè se yon moun ki la pou bay gou, pou konsève, pou konseye lòt moun pou mennen yo dan le bon chemen. Ok, sa vle di ke yon vrè pastè, li la pou l bay gou nan konpòtman l, nan langaj li, nan tout bagay, li la pou l konsève. Sa vle di w ap wè si w mete sèl anndan yon vyann, men ki kote w, ki pa gen frizè ou frijidè, w ap fini pa wè, sèl la kapab ede vyann nan kenbe pou l pa dekonpoze. Ok, e l la pou l konseye moun tou. Ok, li la pou konseye moun, pou mennen yo nan bon chemen. Yon vrè pastè dwe la kòm yon konsèvatè pou l jere, konsève moun. Ok, li pa la pou, li pa dwe la pou l ap kouri dè moun. Li pa dwe la pou l ap chase moun, men okontrè, li dwe la pou l konsève e pou l konseye moun pou mennen yo dan le bon chemen. Byen, Byen, selon Matye chapitre 5 le vèsè 13. Matye chapitre 5 le vèsè 13. Sizyèm e avan dènye karakteristik de yon vrè bèje ou yon vrè pastè. Nou di ke sizyèm karakteristik de yon vrè pastè, yon vrè pastè se yon defansè de la bonne doctrine de l'évangile. Nou di, yon vrè pastè se yon. défenseur de la bonne doctrine de l'évangile, e se yon opozan fawouch de tout détracteur de la parole de Dieu. Ok, de tout détracteur de la parole de Dieu. Kòm David te yon opozan fas a Goliath pou le pèp d'Israël. Sa vle di yon vrè pastè dwe gen kòm bousòl la parole de Dieu. Yon vrè pastè dwe la pou l defann. Ok, e du bec aux ongles, ok, pou l defann kisa? Pou l defann la parole de Dieu. Yon vrè pastè dwe la pou l defann la parole de Dieu nenpòt kote l ye. Yon vrè pastè pa dwe pou l vann levanjil la pou lajan. Yon vrè pastè pa dwe ap vann levanjil la pou viza. Men yon vrè pastè dwe yon defansè de Jezi, yon defansè de la sainte doctrine qui est la parole de Dieu. Menm jan, David, nou sonje istwa Golyat avèk le pèp d'Izrayèl, ok. Golyat t ap ouvè kò l bay pèp Izrayèl la defi, pa t gen moun ki te kapab al afwonte l. Men malgre David était tout petit, David te brav, li te kanpe opoze fas a Golyat, e Bondye ta pral livre Golyat nan men David. E l te leve pèp Izrayèl la. Selon 1 Samyèl 17, le vèsè 33 a 35. Le vèsè 33 a 35. Byen, n ap kontinye, mè frè e sè. Nou di ke setyèm e avan, setyèm e dènye karakteristik de yon vrè pastè ou yon vrè bèje, nou di ke yon vrè pastè se yon òm de priyè. Se yon òm de priyè. Yon entèsesè. Ok? Yon entèsesè, yon òm de priyè, yon entèsesè ki la pou entèsede pou lòt moun, ki la pou entèsede pou kominote kote l ap viv la. Menm jan Zowobabèl te konn fè. Li la pou entèsede pou peyi kote l ap viv la. Ok, li la pou l entèsede oprè de Dye pou fidèl yo. Li la pou li, ok, li dwe toujou rete dan lapriyè. Se pou sa nou di li se yon òm de priyè. Li dwe rete toujou dan lapriyè pou pouvwa disène byen la pawòl de Dye. San lapriyè, on ne peut pas bien discerner ce que dit la parole de Dieu. C'est la raison pour laquelle yon vrè pastè dwe yon òm de priyè pou l rete o pye de la kwa, ok, pou l kapab byen disène la parole de Dieu e pou l kapab byen ansenye pèp la la parole de Dieu e pou mennen yo dans la bonne direction. Selon Daniel chapitre 6, le verset 10. Daniel chapitre 6, le verset 10. Se te avèk ou, frè w, zanmi w, evanjelis Loubèch Letay dan 7 karakteristik de yon vrè pastè. Lè w fin tande, analize e li referans yo dan videyo sa a, analize pou kò w, w a wè pastè w ap swiv la, èske l s on vrè pastè oubyen l s on fo? Èske l s on mèsenè relijye oubyen èske l s on pastè? Ouvri zye w, paske Labib di, nan fen tan an, lèzòm, bagay yo ap vin pi danjere e lèzòm ap fanfawon ami de lajan plis ke Dye. Mè frè e sè, se te zanmi w, frè w, Evanjelis Loubèch Letay. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w e a la pwochèn pou yon pwochen videyo. Tchaw tchaw!